Bonjour, bonsoir YouTube, kòman nou ye tout moun? E pa rapò avèk tit videyo a, nou ka gentan wè de kisa ke m pral pale nan videyo a. Avan menm m antre nan videyo a, pa bliye, si w ap gade videyo sou chanèl sa pou premye fwa, make sure ke w abòne, ok? Donk pa deplase san ke w pa abòne. E m ap fè nou konnen tou chanèl sa gen anpil bèl videyo sou li, ok? Premyeman, w ap abòne, w ap aktive l sou tout, ok? Nenpòt lè m lage yon videyo, w ap gen chans jwenn li sou telefòn ou. Apre sa, w ap antre nan chanèl la, ok? Epi, sa yo se tout videyo w ap jwenn sou chanèl la, ok? Donk, tout sa k ap pase yo la, se tout videyo w ap jwenn sou chanèl la. M garanti w ke ou pa ka pa jwenn yon videyo ki enterese w, youn ou de videyo ki enterese w, ok? Donk, lè w fin jwenn videyo sa, lè w fin gade l, pa bliye pou w pataje l avèk yon lòt. M panse ke si l enterese w, l ap enterese yon lòt tou. Donk, se sa ke m garanti nou. Pa ale san ke ou pa abòne. Ok, se vrèman enpòtan. E chanèl la gen anpil, anpil, anpil bèl videyo sou li. Donk, vwala. Jan n ap gade a, se tout videyo sa yo ke w ap jwenn sou chanèl la. E m garanti w, w ap jwenn youn kanmenm ki enterese w. Vwala. Donk, pou m antre anndan videyo a. Ok. Donk, jan nou ka ap gade la, nou ka gentan wè ki foto, kòmsi ki moun ki nan foto n ap gade nan ekran. Ok, m panse ke nou ka gen yon ide. Donk, pou m antre anndan videyo a. Ok, avan ke m kòmanse. Alò, m panse ke nou okouran nan dènye jou sa yo la, Ricardo Nelson ki se Strong, nou tout konnen, ki te patisipe nan yon entèvyou kote ke yo te poze l yon kesyon, e jan l reponn kesyon an, li kòmsi jan l reponn kesyon an san filtè a bay anpil, anpil moun pwoblèm. Donk, kesyon yo te poze l la, se pa rapò avèk Fednaelle France, non, kesyon yo te poze l la, se de relasyon li te genyen li menm avèk Fednaelle François. Donk, jan Ricardo Nelson te reponn kesyon an, li te konplètman deranje ni Fednaelle, ni anpil fanatik, m kapab di. Li te deranje anpil, anpil fanatik. Donk, fanatik yo te fache, e yo pale lèd, yo menm arive joure Strong anpil, anpil nan kòmantè yo. Ok. Donk, sa k fè m di li te deranje Fednaelle, se paske nan menm moman an, Fednaelle te gentan fè yon pòs, m ap fè nou kòmsi, m ap mete l nan ekran an pou nou kapab wè kisa Fednaelle te di, ok, nan pòs li te fè a, paske se pa rapò avèk pòs li te fè a ki fè tout moun ka wè ke sa Strong te di a, li deranje l konplètman. Ok, m ap mete pòs la li te fè a nan ekran, epi m panse ke n ap gen yon ide, ok, ke jan Ricardo Nelson te reponn kesyon an te vrèman deranje l konplètman, e li te deranje anpil fanatik tou. Donk, yo di konsa, li pa t sipoze reponn, li pa t dwe pale konsa, paske moun nan te avè w, menm ke nou pa ansanm ankò, nou gen timoun, gen de seri de bagay ou pa dwe di, tou sa. Donk, m ap mete l konsa, nou kapab wè avèk de zye nou e fè analiz pa nou. Ok, sa se pòs Fednaelle te fè a, apre ke yo te fin lage show a, epi tout moun te tande kòman Ricardo Nelson te reponn kesyon ke yo te poze l pa rapò avèk li menm avèk Fednaelle lè yo te nan relasyon. Ok, li te di konsa, mèsi bokou mon frè, mèsi paske ou t ap itilize m, ki pa pwoblèm paske mwen kite etap la kounya, Bondye pase avè m, gason p ap itilize m ankò. Epi l di, note byen, se te de sa yo ou te fè timoun yo kado, pa vre? Mwen te chwazi ap kache pou ou, di w okipe timoun yo, kounya pandansetan se te manti. Mwen jis t ap kache pou ou paske m santi m ta bout e Bondye ban m fòs li fè m travay pou m okipe yo gras a Dye. Ok, donk de sa li di li te bay timoun yo, se te de paspò. Se foto sa yo li te mete. Epi li di li ta pral boule yo live. Li di konsa li ta pral live nan 9 è pou l te boule de paspò ke Ricardo Nelson te fè pou timoun yo. Apre sa, apre kèlke minit, li te vin. li te fin delete pòs la li te fè a, m pa konnen pou ki rezon, si se lòt moun ki di l li pa t dwe fè sa, osinon li vin rann kont ke li pa t sipoze pale konsa, tou sa. Aprè kèlke minit li te fin fè pòs la epi li te efase l. Pa gen moun jiska prezan ki konnen egzakteman poukisa l te efase l, èske se li menm ki wè li pa t sipoze pale konsa, oubyen se kèk moun ki di l non, sa l fè a pa bon, osinon sa l di a l pa t dwe di l, tou sa. Donk, aprè kèlke minit li te fè pòs la epi li te efase l. Donk, sa demontre ke li te vrèman, kòmsi sa te vrèman deranje l jan Strong te reponn kesyon an. Donk, m kapab di w l te reponn kesyon an san filtè. Yo poze l kesyon epi l reponn li dirèk. Ok. Epi, Ricardo Nelson fè konnen se yon verite ke l bay. Fanatik yo mèt fache pa fache, se yon verite ke li bay. Li di ke verite toujou blese, men li bay li paske se sa ke l ye, se sa ke l di. Strong fè konnen ke nan show ke li te patisipe a, li fè konnen ke daprè jan l reponn kesyon an yo te poze l la pa rapò avèk li menm avèk Fednaelle, li fè konprann ke se akoz de relasyon li menm avèk Fednaelle ki fè maryaj li kraze. Jan l te reponn kesyon an se sa ke li vle di. Paske li di relasyon li menm avèk madan marye l te toujou la lòske li te avèk ni Fednaelle ni Jenny Queen. Sa vle di li te avèk madan marye l epi li te avèk toulede medam yo. Se sa ke l di. Epi li di maryaj li vin an danje, ok, vin konplike se lòske vin gen timoun. Donk se lè Fedna vin ansent, se lè sa maryaj li vin an danje e jiskaske yo vin separe li menm avèk madan marye l, se sa ke li di. E fanatik yo fè konnen ke avan Ricardo Nelson te di konsa, li te an kou divòs avèk madan marye l nan moman ke li te avèk Fednaelle. Se sa ke fanatik yo di li te di oparavan, lè sa pa t ko gen zen sa yo, pa t ko gen tout bagay sa yo. Donk men kounya nan show ke li patisipe a, li di ke maryaj li vin kraze, se pa rapò avèk Fednaelle ki te vin ansent. Se sa ke li di, sa vle di se akoz Fednaelle vin ansent epi maryaj li vin kraze. Se sa ke li fè konnen. Men fanatik yo di se pa sa l te di okòmansman. Men gon fanatik ki te ekri nan espas kòmantè a ki te di yon bagay. E m pral fè nou wè sa l di a e m ap li l pou nou. Epi pou nou ka eseye konprann sa ke l di a. Mwen wè yon pa de verite ladann nan sa ke l di a. Men, petèt se ka sa l ye vre, men nou pa fin di a 100% se sa l ye. Sa li kapab sa, konsa tou li gen dwa pa sa tou. M pral fè nou li pòs la, ok, pou nou wè egzakteman kisa fanatik la te di. Fanatik la te di konsa, se kounya mwen wè fanatik Fedna yo pa moun. Yo gen pwoblèm paske Strong di li t ap viv avèk madanm li pandan li te avèk Fedna epi Jenny. Se paske Fedna te gentan fè yo kwè Strong te divòse lè l te avè l la. Malgre Strong t ap pwoteje l, li pa t vle moun lapide l. Men lè Fedna rive nan show yo, li menm, li di sa l vle. Epi l toujou di li prè pou l reponn nenpòt kesyon de relasyon li menm avèk Strong. Li pa konn fè rezèv pou Strong. Ebyen Strong li menm tou li bay bagay la jan l ye a. Se sa ke fanatik la di. Fanatik la di konsa Strong te di ke li te an kou divòs avèk madanm li, se paske Fednaelle te gentan di konsa li pa t avèk madanm ni paske yo te an kou pou yo te divòse. Se sa Fedna te di fanatik yo, epi Strong li menm te di sa tou pou yo pa t lapide Fedna. Se sa ke fanatik la vle fè konnen. Kounye a fanatik la di konsa epi Fedna li menm nan show l ale, donk nou konnen Fedna patisipe nan anpil show nan moman. M kapab di se premye show Ricardo Nelson patisipe, men Fedna patisipe nan anpil show. Nan tout show l pase, li toujou prè pou l pale de Strong, di konsa men kijan, men kijan sa ye. Donk se sa fanatik la di. Fanatik la di l pa fè rezèv pou Strong. Lè yo poze l kesyon de Strong, li bay bagay la jan l ye a. Ebyen, Strong te konn kache pou li oparavan, men kounye a, Strong wè l pa, kòmsi Fedna pa fè rezèv pou li, li menm tou, li pa fè rezèv tou, li bay bagay la jan l ye a. Se sa ke fanatik la fè konprann. Donk, sa te vrèman deranje Fednaelle François, li te vrèman deranje l. Sa k fè l te vrèman deranje, se paske se pa rapò avèk pòs li te fè a. Donk li te tèlman deranje l, li menm di l ta pral boule paspò timoun yo ke Ricardo Nelson te fè pou yo. Donk sa a demontre ke sa, jan l te pale, sa te vrèman deranje l. E li deranje anpil fanatik Fedna tou. Donk fanatik yo fache, yo joure, yo joure Strong anpil, anpil, anpil nan kòmantè yo. Si n ap gade, nou ka wè sa tou. Donk fanatik yo vrèman fache fason ke Ricardo Nelson li menm li te reponn kesyon ke yo te poze l de li menm avèk Fednaelle la. Donk se sa. E gen fanatik ki fè konnen ke nan ka sa a se Strong ki antò. Paske toulède medam yo, ni Fedna ni Jenny, toulède moun sa yo se viktim. E ni madanm Strong lan tou li viktim paske maryaj li kraze. Ok. M kapab di toule 3 medam sa yo, yo viktim. Moun ki antò a se Ricardo Nelson di Strong. Paske Strong fè konnen ke nan pwodiksyon l te ye a, toulède medam yo te ladan l. Li fè konnen ke li te ansanm avèk Fednaelle epi li te ansanm avèk Jenny Queen an menm tan. Li fè konnen nan pwodiksyon an te gen, yo pa t dakò moun renmen avèk moun. Sa vle di yo te ansanm an kachèt. Li avèk Fednaelle, donk pa gen moun ki konnen se l avèk Fednaelle. Li avèk Jenny Queen pa gen moun konnen. Sa vle di Fednaelle pa konnen si Strong avèk Jenny Queen e Jenny Queen pa konnen si Strong avèk Fednaelle. E yo te nan menm pwodiksyon. Sa vle di yo te ansanm len pa t konnen. E Jenny Queen te di nan yon live, ok, li te di nan yon live. Li te di nan live la ke lè l te poze, lè Strong t ap pale avè l, li te poze Fednaelle kesyon. Lè sa Fednaelle te ansent, li poze l kesyon, li di l èske l a Strong, li te di non, li pa avèk Strong, epi li pa ansent pou Strong. Se sa Jenny Queen fè konnen. Donk sa k fè Fednaelle te di sa, se paske yo te nan menm pwodiksyon, sa vle di yo pa t vle pou lòt moun te konnen ke yo te ansanm, paske nan pwodiksyon an, yo pa t vle moun renmen avèk moun. Donk se sa k fè Fednaelle t ap kache sa, daprè mwen menm. Paske se sa Strong di. Strong di konsa yo pa t dakò pou yo te renmen nan pwodiksyon an. Donk se sa k fè lè Jenny Queen te mande Fednaelle si l te avèk Strong, Fednaelle te di non. Lè sa l te ansent, epi li di se pa pou Strong li ansent. Se paske pou moun pwodiksyon yo pa t konnen si yo te ansanm, paske yo pa t dakò sa nan pwodiksyon an. Donk se sa k fè Strong li menm li tou pwofite okazyon sa pou l avèk toulede medam yo san ke youn pa konnen. Donk moun ki antò a la se Strong, ok, toulede medam yo viktim, paske len pa t konnen. Ok, e Strong fè konnen li te gen madan marye l e Fednaelle te fiyanse. Donk se kounye a l ap repete bagay sa yo. Donk se sa. Se konsa bagay sa vle di toulede medam yo viktim. M pa di toulede, toule twa, paske madan marye a li pèdi. Li pèdi maryaj li, epi de medam yo yo menm, yo se de viktim. Moun ki koupab la, li pa lòt ke Ricardo Nelson ki di Strong. Ok, se li menm ki koupab la. Toulede medam yo viktim. M pa vle pou n ap lapide youn, pou n ap lapide pou nou di se sa ki pa bon, se lòt ki pa bon. Donk toulede medam yo viktim daprè mwen menm. Moun ki koupab la, li pa lòt ke Ricardo Nelson, ki di Strong. Ok? Donk pa bliye abòne si w poko fè sa, like videyo a e pataje l bay yon lòt zanmi w.